gen lòt kote l alèz ke la. E lè m bezwen tande bon nouvèl depi kèlke tan, mwen di tèt mwen fò m konnen sa k ap regle. Mezanmi, men yon bòn nouvèl ke m pral anonse n la. Kòman n konprann chak fwa w ouvè radyo w, chak fwa w ap tande yon emisyon, ou pa janm ka tande yon bòn nouvèl kòmsi yon nouvèl pozitif k ap fè kè w kontan? Yè mwen te kontan, jodi a m ap chache, m ap chache kontantman. M ap chache de enfòmasyon, de eleman ki pou pèmèt ke tansyon m pa monte. Fò tansyon m rete ap doze, tansyon ti bebe, 12 8. Enben, DINEPA, met tansyon m 12 8, tanpri. Guito Edouard, bonswa, kòman w ye? Bonswa, Guerrier, epi m ap salye tout oditè, oditris Boukante Lapawòl, jodi ki se 22 novanm 2022 a, se yon plezi. Guito Edouard, èske w sonje yon lè mwen te nan Koray, m te avèk depite Papillon, epi m sonje m te ba w yon ti kout fil sou yon kesyon dlo ke moun nan zòn Koray te genyen. Egzakteman. E m pa konn poukisa non. Wi, egzakteman. Se pa t Koray sèlman, se te Pestel. Pestel, Koray, jisteman. Depi gen pwoblèm dlo, m wè moun yo toujou gen tandans rele Guerrier Henry di Guito Edouard pou mwen, di DINEPA pou mwen. Bon, èske m ka tou jwenn kontra aswè a, m pa konnen, men l t ap enteresan. Men, nan sousi pou n sèvi, enben, nouvèl la t al jwenn DINEPA, e DINEPA t ap reflechi sou li. Fò m di w, youn nan avantaj nou gen avèk Guito Edouard, il est toujours disponible et prêt à répondre, e li repons lan toujou klè, si l kapab n ap avanse, si gon ajisteman pou l fè, trè rapidman li rele pou ke ajisteman an fèt. E metòd, men, monchè, Guito Edouard se youn nan moun ki aprann mwen dans la pratique sa yo rele òganizasyon avèk metòd. Guito Edouard, gon bòn nouvèl k ap tonbe la pou moun Koray, moun zile Kayimit, epi yon bon pati nan de lòt rejyon nan depatman Grandans lan. M p ap poze kesyon, men fè kè nou kontan, fè de rejyon anndan peyi a kòmanse souri. M wè ke komik la, sa vle di ke li gon li gon fòt teneur de sel ladan l, oubyen li gen dwa sale. Donk se kote ki gen plis ki gen plis difikilte. Nou p ap bliye Lagonav, men Pestel avèk Lèzil Kayimit, m sonje depi lè ansyen prezidan Jovenel te la, avèk delege Jean Claude Bontemps, nou te ale Wozo, m pa konn si non sa a di w yon bagay Guerrier, men de regretter mémoire, Jean Claude mouri pandan peryòd Covid la. Bon zanmi Tema, nou, li te toujou ap poze nou pwoblèm o nivo de Wozo e depite depite Koray la, donk ansyen depite a, se yon nèg ki trè dinamik, e depite Papillon, li te toujou ap di n sa n ap fè pou Koray, e se menm bagay la, sa n ap fè pou Pestel, e m sonje ke tou resaman la, e ansyen minis Liszt Quitel te rele m, li di m konsa ke premye minis lan mande DINEPA sa n ap fè pou Lèzil Kayimit. Ebyen finalman, travay o nivo de 5 komin sa yo, yo kòmanse, asavwa Bomon, Guerrier w ap tande m? Wi, nou resevwa w trè byen. Nou resevwa w trè byen, Guito Edouard. E, mèsi. E, asavwa Bomon, Wozo, Pestel, Koray, epi Lèzil Kayimit, e depite, e pa depite non, majistra Julienne Simplice toujou ap kontakte nou pou Lèzil Kayimit, paske moun Lèzil Kayimit, Guerrier, yo oblije kite zile a pou yo rive Koray epi pou yo vin achte dlo. M pa bezwen di w kisa sa siyifi, e sitou nan peryòd kote pri gaz la monte a, ou ka imajine w kisa sa vle di. Men finalman, Care Haiti te tande demann DINEPA Ebyen, se konsa, yo te prezante nou yon pwopozisyon, sètadi des unités mobiles ki fonksyone avèk enèji solè, ki kapab transfòme dlo somat oubyen dlo sale, ebyen yo transfòme li an dlo potab. E se de ti rezo kote ke, anfèt, ke n konstwi, ki gen dwa gen 2 oubyen 3 kyòs, yon ti rezo ki gen dwa etale l sou yon anviwon de petèt mwens ke yon kilomèt, nou mete, nou konstwi yon ansanm de kyòs kote ke nou pran dlo a, dlo a pase nan yon pwosesis, nan yon ansanm daparèy, w ap wè ke m te voye foto yo pou ou, ebyen se dlo sa a ki finalman vin desalinize li, anfèt, lè w wè ou retire sèl la ladan l, pa konsekan, gon ansanm de minrè ki bon pou lasante ki vin otomatikman retire, ou oblije pral remineralize l, epi lè w fin remineralize l, kounye a ou pral oblije trete l, anfèt, atravè klorasyon. Enben, se ansanm dinite mobil sa yo ki fonksyone sou enèji solè, ki pratikman fin monte, e disi 15 desanm, y ap rive Ayiti. Men, tout omwen, pati ki gen pou wè avèk konstriksyon sivil, pasaj tiyo yo anba tè, yo kòmanse deja. Atèl ansèy, nou te jwenn rapò fim ke Care Haïti avèk DINEPA angaje a, ki fè nou konprann ke tout omwen nan zòn ki rele, m kwè ke se Pestel, travay yo a anviwon 80, 95 pousan, sa vle di ke pati konstriksyon sivil yo. E o nivo de il Kayimit, nou pral kòmanse, nou pral demare le 22 novanm, sètadi jodi a yo demare. E o nivo de Koray, ebyen, gon founisè ki gen pou ban nou materyo tankou fè, tiyo avèk siman pou travay yo demare. Ebyen, e nan 5 komin sa yo, m ap reprann, asavwa Wozo, Lèzil Kayimit, Koray, Pestèl avèk Bomon, travay sivil yo ap fin fèt annatandan ke inite mobil sa yo, yo finalize epi pou yo rive disi 15 novanm ann Ayiti. Grosso modo se sa, men ou ban m okazyon pou m di, pou m salye koperasyon Swis, jodi a avèk chèf de misyon an, e anbasadè Fabrizio Poretti, yo te fè nou don de lo de materyèl, se yon seri de materyèl ki kapab pèmèt apati de sèl maren, sèl ke w ap manje, e w ap fè manje a Guerrier oubyen oditè, oditris k ap tande nou la, ki anfèt ap fè manje a, ebyen avèk yon ansanm de ti aparèy ou kapab transfòme sèl sa an klò, an kreyòl sa rele klowòks la, chlorure de sodium, ebyen ki vin pèmèt ke ou pwodui, anfèt ou trete dlo a. Se pi gwo pwoblèm ke n genyen nan peryòd kovid, nan, e sitou avèk nan peryòd gè sa a ke n ap fè fas la, oubyen ke n ap peye konsekans yo, enben sa k konn rive, ou gen gwo difikilte pou jwenn pwodui chimik sa yo, an patikilye lè pwodui klore. Ou ban m okazyon ankò pou mwen ankouraje antreprenè yo, ayisyen yo. E gen yon fi, gen yon antrepriz ayisyèn ki te kontakte nou, kote ke yo di nou yo enterese e a vann pwodui klore a DINEPA apati de sèl k ap pwodui ant Ans Wouj e Grann Salin, nou ankouraje yo pou nou di yo antre nan komès, antre nan pwodiksyon sa yo pou n sispann enpòte materyèl sa yo, paske, anfen, sispann enpòte pwodui chimik sa yo, paske nou gen matyè premyè la ki disponib, se sèl maren oubyen sèl yode, e avèk sèl sa yo ou kapab non sèlman pou vann popilasyon an sa n rele chlorure de sodium lan, men gen chlorure de potassium lan ke DINEPA bokou plis itilize, sa rele HTH la, ki gen yon fòt tenè de chlore ladan yo, paske n ap konsome antre 400 jiska petèt 600 tòn de pwodui klore, sa rele HTH la pa an. E m pa kache di w, gen des achats ke nou fè e ke sisa ap jere endirèkteman yo, yo fèt an deyò de 500 tòn sa yo. Donk, se de envestisman ki kapab rantab pou moun yo e ki kapab petèt ankouraje yo, ebyen, pou yo antre nan demach la epi pou nou transfòme sèl sa yo, achte pwodui sa yo aletranje. Grosso modo, bòn nouvèl la, e avèk repriz aktivite oubyen alimantasyon stasyon desans yo, ebyen, DINEPA reprann, kòmanse reprann tout chantye l yo atravè fim oubyen gwoupman de fim ke nou angaje yo. Ebyen, se okazyon ou ban mwen, Guerrier, pou m di moun yo, kraze peyi, manifestasyon avèk de politisyen ki pa gen anyen ke yo ka ofri yo, fòk nou kanpe sou demach sa yo, bagay sa yo pa bay. Tout moun te, anpil nèg ki te nan opozisyon fas a Jovenel te panse ke Jovenel se te pwoblèm lan, men Jovenel mouri, ebyen, pwoblèm peyi a agrave pi rèd. E mwen menm, m sibi bagay sa yo antanke direktè jeneral DINEPA, paske m oblije al renegosye avèk BID, al renegosye avèk Bank Mondyal, paske ansanm de fim sa yo, sitou fim etranjè yo, yo demobilize yo kite peyi a, yo mande kòm kondisyon pou yo remobilize yon seri de penalite. Sa vle di ke pou DINEPA peye lajan ke DINEPA pa genyen, des millions de dollars. Ebyen, ki fè ke hench la, Guerrier, fim lan demobilize, li kite peyi a, l al ann Espay, pou l remobilize la, se yon ansanm de negosyasyon, alò ke moun Hinche fache avèk DINEPA. Delege Coriolan, Budry Coriolan, jodi a m oblije fè yon gwo diskisyon avèk li paske l gen pozisyon pa l, m konprann se enterè popilasyon an l ap defann. Mwen menm m pa kont enterè popilasyon an, men mwen menm m gon ansanm de presyon ke m ap sibi paske de fim k ap mande m pou m peye penalite ke mwen menm m pa gen kòb pou sa. Ou ka imajine w sa sa reprezante. E tou sa, e tou sa, e tou sa yo di a sa yo rele enstabilite ke peyi a ap konnen nan kesyon mouvman manifestasyon, kraze brize, e ke firm etranjè yo, chak fwa yo twouve yo nan yon sitiyasyon sa kote gen enstabilite, manifestasyon, vyolans, yo pa gen lòt reflèks ke kouri kite. Se pa fòt yo tou. Wi, se sa wi, e se pa fim etranjè yo sèlman non, fim ayisyèn yo tou wi, yo demobilize. Pandan ke yo nan peyi a yo demobilize wi, yo retire tout materyèl yo, yo sekirize yo, yo di w men kondisyon selon kloz kontraktyèl la pou yo remobilize. E se ou menm yo vin, yo vin petèt mande w pou revizyon de pri, paske nan kloz kontraktyèl yo, yo di w apre yon peryòd, donk fò pri yo.